Hello mes amours, kòman nou ye? M espere nou byen. Jodi a la, mwen vini ansanm avèk yon ti tèt videyo pou nou. Ou menm ki pral gad videyo sa pou la premye fwa, abòne, pataje avèk yon lòt moun ki gen menm pwoblèm ansanm avèk ou. M ta swete nou, nou pral gad videyo a, bay videyo a yon like, pataje videyo a. Tout boutèy sa yo nou wè gen devan m nan la, se remèd natirèl pou nanm. Ou menm ki gen yon nanm, woy, men boutèy, men bagay yo ap fè kòlè non timoun. Ou menm ki gen yon nanm sou ou depi 10 ans, depi 15 ans, depi 20 ans, pa regrèt, kontakte Malia Charles. Doktè Malia Charles. Doktè Malia Charles, pa regrèt, kontakte Doktè Malia Charles, l ap ba nou bon sèvis. Anvan m antre nan videyo a la, mwen pral site kèk maladi si yon moun genyen, ou ka kontakte m. Ou gen epilepsi, ou gen kriz, ou gen pèdisyon natirèl sou natirèl. Yo vann mèt vant ou avèk bawon, ou gen pèdisyon natirèl, ou genyen opresyon natirèl sou natirèl, ou gen kriz de nè. Gen kriz ki natirèl, gen kriz ki pa natirèl, ou gen makouklou natirèl sou natirèl. Ou gen yon malad ou pran nan yon kout poud pou w anfle, li gentan fè yon ti malad piti, ou mèt kontakte m e plis elatriye. Kounye a la, mwen pral antre nan videyo a ansanm avèk nou timoun. Ou menm ki gen pwoblèm, biznis ou pa ka mache, ou mèt kontakte m, m ap ba ou bon jan sèvis natirèl. Jodi a la, mwen vini ansanm avèk ti tèt resèt sa pou nou, ki pa lòt ke pou nanm. Ou menm ki gen yon maladi nanm sou ou depi 20 an, depi 10 an, depi 30 an, depi 40 an, depi 50 an, depi 12 an, ou pa bezwen regrèt, kontakte m, m ap ba ou bon jan sèvis natirèl. Menm gen ti ten sa, ou menm ki gen souf kout, ou menm ki gen souf kout, ou ka, ou menm ki gen souf kout, ou menm ki gen souf kout, ou ka eseye. Ou menm ki gen souf kout, souf ou kout, ou ka bouyi ti ten sa. Ou mete yon ti dlo bouyi, epi ou mete l nan yon veso, ou toufe l. Ou ka bwè l avèk yon ti siwo myèl, li efikas anpil pou moun ki gen souf kout. Ok. Men sa mwen vin reprezante nou, resèt natirèl. Tout sa n ap gade la, se pou nanm yo ye. Ok. Pou nanm. Pou nanm. Ou menm ki gen yon nanm depi 30 an, depi 20 an, depi 50 an, depi 60 an, nou pa bezwen regrèt. Kontakte m, m ap ba nou bon jan sèvis natirèl. Sa se resèt pou nanm. Mwen gen kèlke ane, kèlke mwa la, mwen pa lage videyo sou chanèl la. Ou pa bezwen regrèt kontakte Doktè Malia Charles, l ap ba ou bon jan sèvis natirèl. Timoun, resèt yo efikas, resèt yo bon. Resèt yo efikas, resèt yo bon. Mwen gen de resèt m ap vin avèk nou. Se nou menm wi. Se tan m pa gen, tan m pa gen ki fè m pa fè videyo lage sou YouTube kèlke mwa. M fè videyo konsa, konsa, men m pa fè videyo lage sou YouTube bon moman. Gade valè boutèy mwen gen la, tout se resèt natirèl. Resèt sa yo nou wè m vin avèk lòt nouvo. Nou wè sa. Nou wè m vin ansanm avèk lòt nouvo medikaman pou nou. Se pa jwèt. Mwen chanje faz, mwen vin avèk lòt nouvo medikaman pou nou. Ou menm ki ta renmen gen yon boutèy konsa, kontakte m nan +1. +1 829 569 23 69. Mwen pa gen 2 nimewo, mwen pa gen 3 nimewo, yon sèl nimewo a mwen genyen sou YouTube. Se 809 569 23 69. Si w pa jwenn mwen sou nimewo sa, ou jwenn yon lòt moun, se pa mwen menm. Resèt yo efikas timoun. Pataje videyo a pou yon lòt moun ka wè l. Ou menm ki pral gade l la tou, prese prese pran pa w yo paske resèt mwen, boutèy mwen pa rete. Boutèy mwen pa rete. Resèt dechouke nanm, wazi waza, detounen nanm, devire nanm, nanm nan te mèt tèt anba. Fò l vire. Ou menm ki.